Hey guys, Give Entrepreneur. E m konnen w pral etone sa m pral montre w la la. Ou menm ki son ki gon vizyon antreprenarya, ou menm ki gen plan pou envesti, m ap esplike w yon bagay ekstraòdinè la. Ou wè vye, ou wè sa w ap gade la yo, petèt ou kapab di se vye bout fè. Gade w valè se bout fè mesye. Bagay sa yo. E si w ap gade la ou pral la se te yon antrepriz ki gen plizyè ane depi l fèmen. E ou wè sa w ap gade la, vye bout fè sa yo, m pral esplike w mèvèy. Sa son yon antreprenè ki achte yo. Sa w ap gade la, se son de makina, sa yo rele aparèy kote ki konn fè kawoutchou. Tout tip de kawoutchou. Kawoutchou machin, kawoutchou moto, kawoutchou bourèt, enpiladè, e gwo kamyonèt kawoutchou. Tout tip de kawoutchou, bisiklèt, e m ap montre w plis toujou. Sa yo si w ap gade la, w ap wè èske yo gen plizyè tan depi yo fèmen, pa vre? Paske la, w ap wè yo la, vag, pa gen anyen, tout lòt bwa la, se bagay. Ok? Men, lè w ap gade la, tout se yon bann materyèl. Èske si w ta gen lajan, w t ap envesti nan bagay sa yo? W ap gade la. Èske si w gen lajan, w t ap envesti ladan yo? Èske, vin di m, men, wè fòm kawoutchou, tout se kawoutchou yo fè. W ap gade la, wè. Se pa kawoutchou sa ye non, sa se fòm lan ki pou fè kawoutchou yo. Men, tout gen fòm kawoutchou la, men. Èske si w ta gen lajan, tout sa yo nèt, si w ta gen lajan, ou t ap envesti la, jèn gason, jèn fi, antreprenè m yo, èske w t ap envesti? Ban m esplike w. Jèn antreprenè sa a, li, konpayi sa la, m p ap montre non konpayi a pou m kapab pridan avèk kèk bagay. Se, nou menm se enstale, nou vin enstale kèk bagay pou yo kapab repare, paske soudi endistriyèl nou fè. La, ta di yon nèg pran lajan l lage l la, èske se jete l jete lajan sa? Hein? Di m non. La, èske se jete li jete lajan? Non. M te wè avèk jeran talè a, m te eseye poze l yon kesyon, m te di, èske nèg sa pa t pèdi lajan la? Misye di m konsa, toutotan ke teknoloji ap avanse, machin ap egziste, bisiklèt ap egziste, motosiklèt ap egziste, misye pa ka pèdi lajan l lan. Wè sa yo, yo repare, apre n ap repare yo la. N ap soude sa k kraze yo pou n pentire yo. Men sa n pral fè a. Soude sa k kraze yo epi pou n pentire yo. Wè sa? Gwo, gwo kawoutchou nèt. Men yo. Yon nèg ki envesti nan yon bagay, mezanmi, fatra gentan pran yo wi. M di w nèg la envesti. La e milyon wi k ap konte la. Èske se vye fè vre? Hein? Milyon? Gad gade tout deyal. Misye pral envesti la. M di jeran. Èske misye se yon envestisman ke l ka fè, l kapab fè pèt, li kapab bay? Misye di monchè, y ap envesti kòb. Ok, dayè se pa lajan antreprenè a. Ou konn sa k bèl la? Misye di m, antreprenè a se pa lajan l li envesti. Sof ke l bezwen gen yon kapital, epi l al nan yon bank, epi bank lan envesti pou li. Tout sa l achte la, tout materyèl, tout bagay, li pa gen kòb la vre. Men l envesti. Sa e nou k fin travay la, nou ap fè netwayaj. M di ban m fè yon ti videyo m montre w. Men sa yo la, se son de bagay ke misye pra repare. Sa k ka repare, sa k pa ka repare, l ap achte pyès nòmal, pyès nouvo, epi pou l refè yo. M di, nou menm se pati sa yo nou pral fè. Wè toub sa yo wè la, se yo nou pral fè. Se yo nou pral responsab pou nou soude. Bagay sa atè a la, se maten an la nou enstale l. Nou poko fin soude l paske lè a rive. E tout sa yo men yo. E misye di toutotan ke machin ap, motosiklèt ap egziste, misye pa ka pèdi lajan. M pral montre w youn nou te gentan fè, nou pentire l. M te montre w youn deja. Men, sa fini la. E sa n pral fè? Repare yo, pentire yo. Yo pral vin nèf. M pa konnen si m ap gen chans, paske lè konpayi sa enstale, m ka tou vin fè sèvis ladan l, men m ka pa gen chans fè videyo paske yo p ap ban m pèmisyon sa. Men si yo ta ban m toutfwa ta ban m pèmisyon sa, m ap montre w menm jèn antreprenè. Sa vle di envestisman se tankou yon son je ke l ye. Lè w antre nan domèn nan, w antre nan je a, w ap konprann. Sa vle di l'eau va à la rivière. Yon nèg ki gen milyon, li pa pran milyon l mete l kouche. Li vin envesti l. Petèt ou ka pa wè nan kisa yon nèg vin envesti yon bagay la. Yon valè milyon la. Men byento, ou pral wè, si m gen chans, m pral montre w. Konpayi sa li te fèmen, misye vini l achte l. L achte konpayi a, l achte materyèl yo la, ou pral wè sa l pral fè la. Se Give Entrepreneur, rete konekte avè m, m ap montre w kèk bagay toujou. Ou menm jèn antreprenè k ap sanble lajan, ki gen vizyon antreprenarya, kòmanse met sa nan tèt ou. Depi se envesti w envesti, lajan pa pèdi. Lajan pa pèdi, la envestisman pa konn pèdi. I love you guys, kenbe fèm. Sa k ap envesti, envesti. Sa k ap sanble, sanble. Paske fòk nou chanje Ayiti. Se nou menm jèn antreprenè yo ki pou chanje Ayiti. M renmen nou anpil, kenbe fèm, Viv Antreprenè. Abòne ak chanèl la, like, pataje, kòmante. Byento n ap vini avèk studio a, kote ke n ap fè anpil fòmasyon e n ap bay anpil nouvèl sou biznis pou jèn nou yo kapab avanse. M renmen nou guys, kenbe fèm, Viv Antreprenè.